poko nan kòb menm. Bon, mèt ba w nenpòt kòb. Ou wè la, pou pi piti ou mèt ban m 300 bwa. An atandan toujou wi men, e pa kòb sa non. A vle di, m pral fè yon bagay pou ou konsa baz, ou ta sipoze peye m pri l pa bon wi. Kòb monchè, twòp kòb, 300 bwa menn, ah. Yo m renmen fanm nan. Ou renmen moun nan. M gentan bay vag tou mwen menm, m pa nan bagay, m pa nan, m pa pral ankò non. Yo di lè w renmen yon moun fò w depanse pou li. Bon, bon w ap fè di pou li. Gen yon ti bagay la pou mwen. M pa ka manti w non menn. Sa n ap fè la menm? M gentan sou kou la wi. Pa pase m non baz, m gentan grangou. Men bagay sa gen ti danje, gen danje ladan l tou. M panse w ap jere sa. M ap jere sa, m ap jere sa. Jan m di w. M ap jere sa. Depi kounya wè, kounya la m tou mache an raketè m la. Sa k gen n ale, n ap ale men. Jan m di w. Depi wè m jwenn ou konnen nou gen n ap pale. M tou di w pastè, depi wè m di w pastè a, a ou konnen m jwenn yon moun. Pastè, pastè Tom. Pastè Tom, m jwenn yon moun. Ou fin pale. Men m ale baz. Ok, men kote m ta prale ou konnen fòk m fè kòb. M ale men. Yeah. Mwen sa m di w la menm. Mwen tout depi aprè dòmi an m di l ap koute kòb la. Li te di m pase kote l. Sa m ap fè? W ap tann mwen la bon w ap pase kote m. Ban m al avan menm. Ban m al avan menm. Ebyen n al non. N al pouse bal nan wout la. Ok. Yon bèl moun li ye menm, m ap ba w wè. Yon bèl ti piti, m ap ba w bèl yo, m ap ba w bèl yo. Yon bèl timoun li ye, m ap ba w bèl yo. Gad valè kòb ki nan bouda misye mesye. Twòp fè di sa. M ap ba w bèl yo frè m epi. Mesye, wè, konn pran m pou ti vakabon, mesye. Bon, ou konnen nèg se youn. Depi avan m gen randevou avèk li, ti kal kòb li bay mwen, m separe, gad sa m ti kal mete. Epi kòb sa yo tou, kòmsi kòb tonton m jwenn atè, l ap bay yon pòv menn. Bon, e prete w ap prete. Sa nou ka fè kòb sa. Si Bondye te ka voye moun sou wout mwen, li ka ban mwen yon ti bouda mwen, li ta fè mwen yon djòb, li ta bay dakò. Mache, èske li ka voye moun sou wout la Bondye? Eskize baz, mwen pa sa. Yo, e gason a gason nou konn sa m di nan men. M ap vin la menm, depi lè m ap vin depi yon lè a la mò dekouraje menm. Yo, sa k genyen menm la? Menm ke lavi a pa fin se vre men, nou pa ka dekouraje menm. M tèlman dekouraje la menm, bon m pran tout m al kote m la menm. M di zòm t ap prete mwen ti kòb, m konnen m pral pran kòb la. Mache nou bay nou fè n mete dlo nan zòn avè l. Yo men. Yo piti, tande, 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 sa poko anyen. Dlo sèlman, ou pa anvi woule pil machin bay. Apre dlo a, machin yo ap vini menn. Kòmsi, kòm tout moun dekouraje, kòmsi Bondye, e mwen Bondye voye sou ou tou la kòmsi. Yo, m gon nèg, m gon nèg, sa vre, misye m konnen misye ka ede. Misye, oh, misye, tande monchè, yo. Misye yon arab li ye monchè, misye pa yon ayisyen. Yo, misye ap jere sa pou ou, wè. Arab ou di wi. Oh, oh, misye ap fè priyè pou ou. Sa w tande a, kòb ap vin sou ou konn se sab. Ou konn wè jan peyi sa gen sab, kòb ap vin sou tankou se lè sab ap vide sou ou monchè. Sa la, li pa fè anyen. Anyen mon, vann dlo, e machin ou pral woule, pil gwo komès w ap genyen monchè. Bon ok, kote w sot la baz? Hein? Kote w sot la? Bon m di mwen Bondye k voye m monchè. Nan syèl m soti men. Nan syèl ou soti? Oh oh. Tande sa k fèt. Yo konnen mwen pou m fè w jwenn nèg la, nèg la pa ret twò lwen. Fò m peye machin ale retou pou m jere sa, men m pa gen anyen nan pòch mwen. Fò ta fò m bay. M ta avèk zanmi m nan la. Lè fò m ta rele misye nan. M ap ba w nimewo telefòn mwen, fò m ta rele misye, fò m ta pale a misye anvan. Pou misye ansanm avè m menn. Paske misye, si m kite misye, misye ka al nan kòd avè m. Wè nimewo telefòn pa moute konsa sou telefòn m kòmsi fò moun nan ban m kòb. Kòmsi m wè ou menm ou dekouraje. Ou pral ban m kòb peye machin bagay sa. Apre sa, lò m ap mennen menn. Lò m ap woule boul machin. Alèz, ban m nimewo a. Nimewo a. Sa k genyen menm? Sa m mete pou nèg dlo a? Nèg dlo a, mwen. Alèz. Pa ka ale konsa nèg dlo. Ou konnen m di w fò m pran machin, misye ap viv lwen nou la menm. Machin kòmsi machin 100 dola ale, 100 dola tounen, fò m bay, m pa gen kòb, m pa gen anyen nan men m. Bon, men ou pa bezwen pè pou dlo a. E si m ba w kòb sa, ou pa janm rele m menn ou. Pa fè sa monchè. Nan zòn nan m rete, ou ka fè touye m, ou pa di w gen zam ki touye m an zam. Ou ka fè l touye m monchè. Wè la, m p ap ba w manti m sou dosye a la jis. Kilè m vin dèyè fi a? Hein? Kilè m vin dèyè fi a? Ou mèt annik di m kilè w vle vin dèyè l ou menm. Kounya la, m t ap bon kounya. Kounya la w t ap bon? Wi, wi. Ebyen fò m pale avèk fanm nan, ou pa ka di kounyela ou menm. Di m kilè pou m vin dèyè l. Enben ok, wè, kòb ou gentan nan men m deja, ban m al travay. M pral travay, m ap vini. Ok. M ap rive sou ou tande. Ok bòs la. M ba w de kòb sa non. Yow, kòb chè papa menm. Ou pa ban m kòb poutèt nimewo telefòn nan, ti telefòn nan non. Kote misye ap soti la? Dat misye m gen randevou avèl la. Men m pa menm konn anyen nan bib la. Bib mwen nan menm yon pastè rapid vit. M pa konn anyen serye nan bib la. Yo, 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 magouyè a, magouyè a. Ah monchè, men dat sa, pastè mi wè. Sou kostime. Yo gentan byen rèd la pou n al fè kòb. Yo, m pa ka vann nan mwen M pale avè w deja. Sa k pase? Kòman ap dewoule aprè yo la menm? Ah? E ou menm ta, e ou menm ta mande sa dewoule aprè yo, wè m te prete w yon bagay. Wè prete m prete m t al prete l nan men tonton m prete w li. Anfen. Li di, ey, mwen mwen depi lè a menm. E de moun ki te gen kòb ou mawon menn. Mwen menm, depi m kraze tèt mwen poze menn. Kèl wote a. Bèl rasta kwè m k al vann dlo menn. Pa gen menm bagay sa monchè. Di m non, sa w fè? Mwen menm, m achte marigwana m kraze tèt mwen, m dòmi. M pase lari a menn, ou konnen sa m ap fè menn. Fè wi, lè se mwen m pa. A m ap fè? M ap mawon? Se pa ka brase bagay sa kounye a misye genlè te gon zanmi l. Nan menm kote a misye bay dlo, li al prete kòb nan men tonton l pou l al vann dlo. Dlo l pral vann. Sa mal pou gen kòb monchè. M pa gen dlo men. Kòb misye genlè pèdi. Kòb misye pèdi monchè. Kòman kòb misye pèdi? Kòb misye pèdi, kòb li sot prete a pèdi menm kote a l ap plenyen bagay sa yo. Li menm kote a. Non, m pa konprann ou. Kòb la pèdi? M konnen raketè ou gen dwa e pawòl ou bay nèg la ou pran kòb la. Ok, ou mèt pale. Non, bay se kòb li pèdi. Kòb misye pèdi. Nan menm moman an baz. M di misye m ap fè moun, m ap jwenn yon moun ki pou ede l. Misye bezwen milyonè. Misye bezwen milyonè. Men fò nèg la gon ti bagay pou l ba nou deja menm. Si nèg la pa gon goud menm, m p ap ka sèvi a nèg la. Di misye yon arab li ye. Gade ti cheve w bagay deplimen sou konn poul. Men sa lavi a mande m menm. Anfen, ey yo baz, pase mwen nan je w pou wè. Sa m pa gen nan je m non baz. Ey ou lès mwen nan dòmi. Kòb tonton m prete w menn. Ah men sak pase nan lagè men m ap fè kòb la pi fasil wi menn. Ah m pa fè w konfyans non menn. Ou ansanm avè m al dèyè kòb la wè tonton m prete kòb prete m kòb la menn ou fè sa avè m menn. Pa bay blòdè respè non menn. Atò ou wè bèl blòdè kwè m pral vann dlo menn. Chak semèn tonton m di pou m ba l yon bagay menn. E pa sa non baz. M ap fè kòb la. Di tonton pral pwomennen dlo a menn m ap E pa sa baz. E pa sa. Kisa w fè? M ap fè kòb la pi fasil pase w monchè. Ou pral pwomennen ti dlo menn. Non pa fè m sa baz. Ap mach menm pral travay monchè. On arab, on pastè arab. Ey, men fò n fè sa wi baz. Ala misye ki kòb ap tonbe. Met banm kontwòl misye kote m ap jwenn misye mal nan. Èske misye ap gon ti kòb nan men l? Di misye w ap gen kote. M ap mennen l. Kote n ap jwenn misye? M ap mennen l kote w. W ap mennen misye kote m oubyen w ap mennen m kote? Fò ta fè rapid men. Èske w pa ka tou vin a nèg la? Nan an mennen m pral kot misye. Mennen m, mennen m kot nèg la monchè. Se mwen menm wi, mwen anvi fè kòb la tou bay, bay, bay kòb. An, w ap brase m tou? M pa brase w men, m konnen fò m manje monchè. Poze w monchè, poze w. Ah monchè, w konnen monchè. Men men m pa gen kòb, men nou poko fè deal, nou poko fè deal. Anben ok, jan w di la, n ap pral kot misye, ann ale menm. E, ranje djòl ou wi, pastè m ye wi.